senatè eli, men li menm li pa t gentan antre an fonksyon nan palman an kòm etan senatè, li menm li gen yon pwopozisyon ke li fè, li soti yon lis non moun aprè KPT a fin ale a la ki kapab vin nan tèt peyi a e pa genyen youn nan non opozisyon pliryèl yo ki site. Kòman ou menm ou konprann dosye sa a? Kòm ou rekapitile, m konprann kesyon an kounye a paske ou di m ansyen senatè, ansyen senatè ki te eli. Bon, li pa t ka senatè pou te eli ankò non, li te kandida, li eli o Sena. Men, m sonje ke nèg w ap pale a, si m pa twonpe m, se yon prizonye. Paske misye fè plis tan nan prizon ke misye te nan palman. Dayè, li pa t antre nan palman menm. E avan tou, fò m di w, yo ale, yo arete Maduro, tout moun wè arete Maduro, Maduro al devan tribinal, li di ke li plede non koupab. Ou dakò avè m? Se yon eli menm jan avèk nèg w ap di a. E nèg w ap di a, yo arete l pou dwòg, pou trafik ògàn, pou tout zak ou konnen li te konn fè pou menm ekip ki arete l yo. Misye dakò plede koupab. Kounye a n ap pale de yon, n ap pale de yon prizonye, yon nèg ki di ke li dakò li se dilè de dwòg. Ou dakò avè m? Labib di ke pa gen rapò ant limyè a tenèb. E si nou pa nan dwòg, kijan fè ke ou panse ke nèg la pral mete yon lis deyò pou l mete nou ladan? L ap difisil. Ou p ap ka wè non Winder Bernard nan yon lis yon nèg ki nan dwòg, m pa nan dwòg. Ou p ap ka wè non Jeantel Joseph oubyen nenpòt lòt moun anndan opozisyon pliryèl la ki nan lis yon nèg konsa. Dayè nou pa nan dwòg. Si m ka montre w pa gen rapò limyè avèk tenèb. Sa vle di sa k sanble rasan, sa k sanble rasanble. Sa se premye bagay pou n konnen. Dezyèm bagay. Dezyèm bagay pou n konnen, nèg w ap di a sanble kontwevèse, paske se nan se nan revolisyon ke l te ye. Yon nèg pa t ka nan revolisyon jodi a pou l fè yon koub 90 degre pou l ap pale de pwopozisyon, li gen pozisyon e li vin a yon lis pou l fè kanpay de pozisyon l lan. Li pran yon pakèt moun ke l pa gen okenn pale l pale avèk moun sa yo, san respè, san etik, epi li di ke moun sa yo li chwazi yo kòm moun ki ka vin prezidan. Yon lis ki gen plis ke yon ventèn moun ladan l. Sa vle di Ayiti jodi a gen yon lis ki gen plis ke ventèn moun ki ka vin prezidan. Sa se dezyèm bagay. Sa vle di ke nèg ki t ap pwone de revolisyon, ki gen Bsap ki mouri akoz de revolisyon l t ap pwone a, ki gen jèn ki mouri akoz de revolisyon l t ap pwone a, ki gen yon pakèt moun ki al dòmi Petyonvil akoz de revolisyon ke l t ap pwone a, gen polisye k pase, gen kay ki boule, paske n pa ka bliye sa, prizon kraze menm nan peyi a akoz de revolisyon sa ke nèg la t ap pwone a. Ou konn sa n benefisye ladan l? Ou konn sa n jwenn ladan l, nou benefisye ladan l kòm mal? Ou wè m di benefisye kòm mal? Paske se benefis sa yo ba nou. Se ke nou gen Kenya jodi a ki gen bòt Kenya nan peyi a. Nou gen bòt yon pakèt bann sòlda etranje lakay nou akoz de radòt nèg sa a k ap antre nan tèt moun e jiskaprezan gen moun ki kwè ladan l. Mwen m pa pè okenn moun ki kwè ladan l, ki pral pale, ki pral defann radòt yo. E sa fè m di sa k sanble rasanble. E si ke mwen m te nan dwòg, m t ap nan kan misye a. Si m te lougawou, m t ap nan kan lougawou. Si m te chat, m t ap nan kan chat. Chen jwenn a chen. Enben, nou menm, nan opozisyon pliryèl, nou gen kan nou. Twazyèm bagay. Opozisyon pliryèl la pa t ka nan lis konsa paske nou di nou pa nan eleksyon avèk CPT. Si nou pa nan eleksyon avèk CPT, si nou pa pral nan eleksyon, nou pa gen eleksyon ke n ap fè avèk vòlè ki la yo, m pa ka ap fè lis e m pa ka nan lis tou kote ke m ap gen moun ki pwopoze tèt li kòm kandida. Mwen menm nou pa gen kandida, pandan m ap pale avè w la nou pa gen kandida. Aprè 7 fevriye, nou ka reflechi sou sa. Nou ka kòmanse reflechi, mete moun ke nou panse ki ka kandida a disponib. Men la, nou pa gen kandida. Ok? E nou klè pou tout moun. Sa vle di ke nou pa t ap ka nan lis yon evantyèl yon nèg konsa. Epi, mesye, yon nèg ki rete dèyè yon telefòn, se yon lidè WhatsApp li ye, se yon lidè Facebook, yon lidè YouTube, yon lidè TikTok. Ok? Pou mwen menm, nèg sa ye, a chak fwa kòb li bese, depi lari a oubyen opozisyon pliryèl la lanse yon mouvman, epi ke li menm li foure pye l tou, jis pou ke bayè ke l genyen nan entènasyonal la ka voye lajan ba li. E osi senp ke sa. E se sa nou konprann, se sa nou fini pa konprann. Paske a chak fwa nèg la bay randevou, randevou a pa janm ka respekte paske se yon ajan de lentènasyonal. Tout moun konstate jodi a ke mesye sa n ap pale de li a, misye se yon ajan, yon ajan de lentènasyonal. E se misye ki koz ke nan radòt revolisyon l lan, nou gen bòt etranje la, nou gen yon pakèt bann pitit k ap leve san papa, deja k t ap leve san papa depi an 2004, paske gen yon pakèt polisye, akoz de nèg sa a, nou pèdi. Akoz de menm nèg sa a, nou pa fete 2004. Mwen, m pa gen pwoblèm yon nèg k ap batay kont yon rejim ou estime ki gen, kòmsi ki otoritè, ki alankont de la demokrasi, k ap vyole dwa moun, k ap detwi e tout baz de devlopman. M pa gen okenn pwoblèm ak sa. Men mwen, m pral gen pwoblèm lè ke zansèt nou yo fè de sakrifis, 200 zan endepandans san grenn jou sa a, Ou enpeche n fete l, ou fè kolon an, ou fè etranje a ap griyen dan sou nou pran viktwa sa. Sa fè m mal e l blese m jis nan nanm, jis nan zo. E m p ap janm ka padone on malandren konsa pou sa l fè peyi m an 2004. Alò, nou konnen ke nan yon premye tan, oubyen tou èske m kapab di se jodi a la, ke nou menm nan opozisyon pliryèl la, nou konnen ke se zwazo ki gen menm plimaj ki vwayaje ansanm. M konnen Jeantel Joseph, nan yon premye tan ki t ap batay menm kote ansanm avèk Guy Philippe, sa k pase jodi a la, nou vin konnen ke li se yon dilè dwòg, nou pa vle, nou di nou p ap vwayaje ansanm avèk li ankò. Premyèman, m poko janm wè yon videyo kote m wè Jeantel Joseph chita sou menm biwo, sou menm tab avèk Guy Philippe. Sa se premye bagay. Dezyèm bagay, mwen menm, Liné Bernard, m poko janm wè kote Jeantel Joseph, menm nan yon foto, li menm ansanm avèk Guy Philippe. M poko janm wè l. Twazyèm bagay, Jeantel Joseph pa lajistis. Y ap mache dèyè yon nèg, yo vle arete yon nèg, se pa li ki pral enpeche yo arete l. Sa se twazyèm bagay. Katriyèm bagay, lè w ap, sa w ap pale a la, opozisyon pliryèl la ki gen mwen ladan l jodi a, ki gen Reginald, ki gen yon pakèt lòt estrikti, ki gen gwoup kasasyon, ki gen foul, elatriye, yo pa t gen okenn rapò avèk Revèy. Yo pa t gen okenn rapò avèk estrikti ki te avan yo. Dayè, opozisyon pliryèl li te pran nesans avèk CPT. Sa vle di ke pwojè w ap pale a, mwen m pa okouran de li, e m pa t ap janm ka okouran de li paske m di w ke sa k sanble rasanble. E jodi a, mwen nan opozisyon pliryèl, nou rasanble avèk de seri de moun ki kwè ke nou ka retire peyi a nan sa l ye la, de seri de moun ki pa gen rapò avèk dwòg, de seri de moun tou ki pa gen rapò avèk listwa dans le mauvais sens. Ki sa vle di ke de seri de moun ki pa enpeche nou fete 2004. Nou te ka toujou batay kont yon rejim. Ok, nou te ka toujou batay kont yon rejim. Men dat ki rele ki fè nou gen 200 zan endepandans lan, se yon dat ke tout moun te dwe respekte, nou te dwe fè mond lan ajenou. E se apati de sa ke Ayiti sispann jandam nan rejyon an. Se apati de sa ke etranje yo vin konprann ke yo ka fè sa yo vle nan rejyon paske wa a tonbe, mèt anpir lan tonbe, Ayiti ajenou, e kiyès ki mete l ajenou? Se yon ajan de leteryè. E m sezi t ap tande ke misye nan yon emisyon ke l t ap fè avèk yon nèg ki rele Telfort, yon frè, yon kamarad, e ki te ap, m te ka di w ap siye kesyon yo, lè y ap mande misye èske l te nan dwòg ou pa, pou yo plis ale ke li te di ke li se, li plede koupab, paske si w ap di w pa nan dwòg, ou pa ka plede koupab. Men sa k te atire atansyon m, se sou, m te ka di w ke, etid akademik li. La m te gen yon pakèt dout e m pèdi, m tonbe. Jan misye ap eksplike ke l antre nan lame, jan ke misye ap eksplike l fè lekòl lame, se yon bagay imajinè e se yon bagay tou ki ou estime se yon trak ke l ye. E sa a vin fè ke n ap poze kesyon sou de seri de moun ki di ke yo te nan lame. M pa di l pa t nan lame non, mwen di sou fason ke l di l antre nan lame, sou fason ke l te bay sèvis nan lame, e sou fason ke misye di l se militè, e lè ke misye ap esplike istwa sa, monchè, mwen m tonbe dèyè, m tonbe ajenou, paske m vin la, m di kèt m flou, m pa ka konprann. Mwen m panse ke w t ap enskri, lè w fin enskri, yo soumèt dosye, yo fin analize dosye w, apre sa, ou pase egzamen, ou bon, epi ke Leta ayisyen, atravè enstitisyon ke l genyen ki la pou sa, pou lame, enben pral ba w fòmasyon. Men nèg la, se li menm ki deside, paran l voye l medsin, li pa al nan medsin epi l deside al Ekwatè, bon l al pran fòmasyon pou kò l, bon nèg la al nan lame. Lè l tounen Ayiti, l fon kontak, kontak la pral pèmèt ke misye entegre sèvis. Men charlatan ke n genyen yo wi. Menm moun jodi a anpil moun ap venere. Ann di apre 7 fevriye, ann di 7 fevriye, KPT a mesye yo menm, manm yo pa ta deside ale, donk opozisyon an li menm li ta nan obligasyon pou l fè yon alyans ansanm avèk Guy Philippe. Donk nou pa p, m di w pawòl, nou klè deja. E sa k sanble rasanble. Nou pa pral sanble, nou pa pral rasanble avèk nèg ki nan dwòg oubyen nèg ki pa pwòp. Nou klè sou sa deja. Dezyèmman, 7 fevriye pa gen wout pa bwa. CPT konnen l prale, mèt CPT yo di yo prale deja. E laprèv è klè, yè yo kontakte anpil estrikti anndan opozisyon an pou mande rankont, chita pale pou wè si yo ka sove lafas. E nou te klè avèk yo, pa gen rankont avèk dè Konze, pa gen rankont avèk nèg sa yo, pa gen rankont avèk CPT, depa la se 7 fevriye, le CPT et le gouvernement. Sa vle di, Didier Alix Fils-Aimé gwo zòrèy, li p ap ka rete tou 7 fevriye, li pral fè wout li, ap gen yon pouvwa k ap sòti anndan lakou de kasasyon avèk yon majistra, yon majistra onorab, respektab e ki ke peyi a aksepte, ap kontan. Mèsi.